Cho pam! Sa k pa konn cho pam, men cho pam, iyan panpan. Cho pam se emisyon k ap pase chak semèn sou chanèl sa a. L ap prezante w vi aktè nou yo, aktè ou pi renmen an. Cho pam, cho pa n, cho pa nou tout. Emisyon sa a prezante pa Carlo Louis, le grand présentateur. Ou ta renmen konn tout sa k ap pase de vi aktè nou yo? Aktè w pi renmen an? On sèl sèvis n ap mande w, abòne avèk chanèl la pou w ka sipòte staff la. Let's go! Bonsoir, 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 chers auditeurs, auditrices, bonsoir. E nou vini nan show pa m lan, show pa w la se show pa w e show pa m. Mwen non pa m, m ap prezante nou jounen jodi a la, moun ki pa t konnen m nan show pa m lan, non pa mwen se Louis Carlo, se mwen ki fè reprezantasyon, si nou pa t konn kiyès anpil de atis yo sensèman, e m ap prezante nou e kameramann nan Isaac, e nan studio a la nou gen anpil fan ansanm avè nou, se Manou, gwo kout chapo ba pou li, Odelina ki toujou la men toujou ap dòmi men toujou la ansanm avè nou, e Bianca ki toujou la ansanm avè nou tou, e Biancia, e moun sa yo toujou la, se manman studio a men toujou la ansanm avè nou, ki pou sipòte nou. Men pa bliye ke ban yon gwo kout chapo pou pwodiksyon Zazou, paske se yon jèn k ap pwodui, anpil moun gen anpil talan, men sensèman ke mwen renmen jan misye ap travay, e fason li konpòte l avèk de jèn yo, bay plis, ta renmen pou nou ba l plis ankourajman. Men sensèman ke nan show pa m e show pa w la, men nou gen yon star ansanm avè nou la, men n ap retounen nan 2 minit pou nou wè kiyès ki Johnny an, men se yon star ki pral la k ap prezante ansanm avè nou. Bon, mèsi, an 2 minit n ap retounen. Show pam! Sa k pa konn show pam, men show pam, iyan panpan. Show pam se emisyon k ap pase chak semèn sou chanèl sa a. L ap prezante w vi aktè nou yo, aktè ou pi renmen an. Show pam, show pa n, show pa nou tout. Emisyon sa a prezante pa Carlo Louis, le grand présentateur. Ou ta renmen konn tout sa k ap pase de vi aktè nou yo? Aktè w pi renmen an? On sèl sèvis n ap mande w, abòne avèk chanèl la pou w ka sipòte staff la. Let's go! Ankò nou retounen, nou retounen, nou retounen ankò nan show pa m lan, e show ou pa t konnen se show pa w e show pa m, se show pa nou tout. Men sensèman, e nou vini avèk yon gwo star ansanm avè nou la, Johnny. Se Johnny, se yon gwo star ke m renmen anpil. Paske lè l nan fim, lè l ap jwe, ke li ba w gou pou gade fim, pou aksyon yo l fè a. Bon, sensèman ke Johnny, bonswa, bonswa, bonswa Johnny. Bon, bonswa Carlo, e bonswa Ayiti, bonswa lemond. E bonjou tout moun, sa pral depann de lè ou pral gade show sa. Jodi a show pa m ki antre lakay ou. E atis ou avè w ke ou gen dwa te konn gade l ou pa t konn enpe de li. E show pa m ki pral fè w dekouvri ki sa ki gen lakay atis pa w la. E. Bon, ok, Johnny, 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 Johnny. Bon, e Johnny, konnen gen anpil moun ki vle konnen kiyès ki Johnny an. Gen anpil fan k ap gade w la ki vle konnen kiyès ki Johnny an, ki kote Johnny sòti dabò, kisa Johnny fè, kòman fè Johnny fè rive la. Bon, Johnny, m ta poze anpil kesyon, Johnny. E, bon, pale m enpe de ou, Johnny. Bon, m panse anpil moun konnen kiyès ki Johnny an. Johnny se yon ti ayisyen, ti nèg nwa, ti nèg po nwè. Tout moun konn sa. Ti ayisyen natif natal. E mwen sòti Ansavo nan depatman Nip. E mwen grandi Pòtoprens ak papa m. Bon, m p ap di ke mwen pase yon sèl lekòl non, men mwen poko tèmine etid mwen, so koz pwoblèm pou ensekirite te koz mwen pa t ka tèmine etid mwen Pòtoprens. Mwen te oblije travèse Sendomeng vin jwenn manman m. So, gen anpil moun ki pral konnen plis de atis la toujou. Ok. Johnny, bon lè w te Ayiti, ki aktivite ou te konn regle Ayiti dabò avan ou te rive nan Repiblik Dominikèn? So, premyèman, sa m te konn fè lè m te Ayiti, se plis lekòl mwen, mwen te asire m sou li, e m. mwen te nan plizyè aktivite, e bon, anpil lòt ti bagay toujou. Ok. Men, sa m te plis fokis sou li a, se te lekòl mwen te ye. Ok. Men Johnny, se jounen jodi a la, kijan w santi w pa rapò lè w te Ayiti avèk Repiblik Dominikèn, men tou, m konnen ke ou plen ti zanmi k ap gade w an Ayiti, k ap gade ke talan ou te genyen, men l p ap janm ka dekouvri Ayiti, men se sèlman ke ou travèse Repiblik Dominikèn, men kijan sa te ye pou ou lè w travèse Repiblik Dominikèn? Bon, mwen santi m fyè, mwen santi m kontan e dèske mwen retwouve m sou panèl la bò jodi a, ki pou m pale de tèt mwen pou anpil fanatik ap gade m jodi a, ap gade Johnny kiyès li ye jodi a. Se vre ke lè m te Ayiti, m te gen anpil talan. Talan ke m te genyen an men m pa t jwenn yon moun ki te ka ankadre m a talan pa m nan. So, mwen vin travèse Sendomeng, bon, m antre kò m nan staff Zazou Production an, li vin ede nou avanse. Ok, Johnny, men ki diferans ou wè antre Ayiti e Repiblik Dominikèn? Bon, diferans mwen wè ki genyen ant Ayiti e Repiblik Dominikèn, bon, an tèm sekirite, Sendomeng bat Ayiti. Bon, m pa, se pa mal m ap pale Ayiti, an tèm edikasyon tou, bon, m ap di, an tèm edikasyon, Ayiti bat Sendomeng, men sekirite, an tèm politik, Sendomeng bat Ayiti yon sèl kou. So, koz pwoblèm ensekirite ki fè tout ti peyi gad anba nou. Koz dirijan nou yo ki fè tout moun gad anba nou tou, e sa k fè tout peyi pase devan nou, nou oblije ap fè bak pou gade. Bon, Johnny, konnen anpil moun ki renmen w anpil, anpil moun k ap gade w tou. E sou chanèl sa yo wè ke ki aksyon men ou fè anpil bèl bagay nan fim sa. Se wòl ou jwe a se yon bon wòl men pase jan nou wè w jwe la men m wè w kouri anpil nan fim nan men m renmen sa tou. Men m renmen sa m wè lè w kouri nan fim nan m wè w pa janm bouke. Bon Johnny bon avan Ou te janm gwoupe Zazou production sa men men ki plan nou èske se èske se nou èske se fòme nou te fòme antre nou menm ki fè nou te rive ansanm nou te vin fòme plan sa Zazou production. Bon mwen pap di ke se mwen k fòme Zazou production bon m vini m jwenn Zazou production tou fòme se jis ke Isaac Boubon ki te envite m nan staff la ke mwen vini mwen al jwe avèl ke staff la kòmanse agrandi nòmalman. Ok. Bon, e sensèman ke bon n ap retounen nan 2 minit ankò e pa bliye sou chanèl sa pa bliye abòne avèk Louis Carlo, ou konnen chanèl sa se chanèl paw la e chanèl pam nan. Show pam toujou la ansanm avèw. Show pam! Sak pa konn show pam, men show pam, iyan panpan. Nou retounen, nou retounen, chèzami, nou retounen sou Show Pam e Show paw la. E, mezanmi, moun ki pa konn Show Pam, sa pa konn Show Pam, men Show Pam, piyan papa. Bon, Johnny, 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 Johnny. Bon, kounye a m tèlman kontan Johnny, di m men, lè mwen t ap kouri nan fim sa, sa pase menm nan fim nan. Bon, M tèlman kontan, bon lè m t ap kouri nan fim nan, gon kote m t ap kouri a Pierrette, bandi ki te bare m. On pakèt nèg bare m, m pa konn poukisa yo bare m, y ap kouri dèyè m mèt la. Kòm m te gen bwa boule avè m, m disparèt sou yo. Bon, Johnny, bon, anben, men, m ta renmen pran bwa boule sa kounya la pou ta fè m. Li ta montre m bwa boule sa. Paske mwen, sa m bezwen bagay sa? Sa m bezwen bwa boule pou lè m rive yon kote? Paske ou konnen isi gen nèg yo ti jan, ou konprann lè yo bare m, pou lè pran bwa boule m tou ale. So, bon, pou m ta fè bagay, pran bwa boule sa pou ou, se lakay mwen pou ta vini ke pou m ta fè l. Ok. M pap ka fè l konsa. So, fò w byen dispoze avan pou m aranje, bon, m ap eseye. Bon. Johnny, ou ta wè nan fim lan Johnny, bon, mwen m ta renmen konnen pou ki fi sa menm yap target ou nan fim sa la, paske m wè wòl sa ou tèlman, e m tèlman renmen pati paw la, e paske nan fim sa ou pa janm stab, e ou toujou ap kouri, paske mwen m renmen sa, e sensèman ke dam sa, paske m wè jan m wè pil nèg sa yo ba ou la, e m wè w sove sou nèg sa yo men Johnny, ah, bon, kòman yo toujou di, se ayisyen wè l piti men l pa pitimi, men Johnny, m ta renmen konnen, sa k fè sa menm Johnny? Bon, demwazèl la y ap kouri dèyè m pou li a, bon, m pa renmen a demwazèl la, se jis sa m di sa. E yon bon patnè m ankò ki sòti pou l manje m pou fanm nan, li di m madanm li. So, m kite fanm nan ba li menm. Bon, antoulèka Johnny, bon, mwen m ta renmen konnen, etanke nan tout epizòd sa ou ap jwe a la, ki obstak ki ta rive w, kòman ki rive w nan tout epizòd sa yo? E sa m ta renmen konnen, paske m wè, bon, menm lè yo toujou mete w piti, men m konnen ke anba pye w, ou konprann ke pa piti menm, ou konprann? Men, esplike m. Konnen la nou te gen yon ti pwoblèm teknik, e sa fè nou te pran ti reta sa. Bon, e Johnny, fò ka di m, sensèman ke m retounen ankò sou kesyon sa. E m te mande ankò ki premye obstak ou pran nan epizòd la. Sensèman ke ou konnen anpil fan ap gade w, konn kè se Johnny an, tout moun renmen w, tout moun ap ba w love la. Bon Johnny, e kounye la m ap tann repons ou Johnny. Bon, m aranje m pou m pale ak fanatik mwen yo, pou m pale ak fanatik show pa m yo. E premye obstak m te pran se jis ke m t ap sòti nan tounaj avè staff mwen, ke nèg yo te arive plis mwen menm ansanm avè yon kòlèg mwen ki se Eli, ke nèg yo te arete nou, so, men nou pa t dòmi nan prizon, ke aprè sa ke m te lage, byen rapid m te lage. Se pi gwo obstak m te pran, men sa te fè anpil efè sou sèvo m tou. Ok, bon Johnny, bon, m pral poze yon kesyon Johnny, men èske se pou la premye fwa ke w tonbe nan prizon? Bon. Ayiti fè efè sou ou, men pa di ke se pou la premyè fwa w tonbe nan prizon, men se Ayiti, lè w te Ayiti osi, ke sa pa t janm rive w? Se pou la premyè fwa sa rive m. Menm ke m Ayiti, yon polisye pa janm pase yon bò kote m yon jou pou l ta touche rad mwen. Premye fwa sa rive m nan Repiblik Sendomeng, se isit la ke nèg yo te arete m, men e pa t pou zak, e pa t pou dezòd nèg yo te arete m. Bon, e, bon Johnny, bon, kisa w panse pou pwodiksyon an, paske pwodiksyon Zazou sa, paske m konnen ke l ap evolye, anpil moun ap bay like, anpil moun ap bay love, men kisa w panse pa rapò, paske nou menm, se yon star, men kisa w panse pou avans de pwodiksyon sa? Bon, m panse ke staff la byen mache. Yon bon staff, yon bon e bon yon bon aktè, yon bon reyalizatè, yon bon kameramann tou, m panse tèt nou pou n met ansanm ke pou n arive moute eskalye lavi a. Si ke pa gen tèt ansanm, nou pa gen dwa fon pa. E n ap kontinye fè sakrifis sa, n ap travay, n ap pote bèl imaj pou moun yo, bèl bagay pou kè fanatik yo kontan. E konsa tou, m ap tou pwofite di fanatik yo, abòne a chanèl la, e pataje videyo yo, like, kòmante, pou n ka jwenn plis bagay toujou. Bon Johnny, ou konnen nan pwodiksyon toujou gen ti difikilte antre atis yo, men sensèman ke men ki, tankou pa egzanp si ou ta rive gen yon pwoblèm nan staff la, men kòman nou ka jere sa? Paske ou konnen pase gen toujou gen divizyon, Moun nan ka kòmanse, apre yo chanje dèzide, sa toujou gon, toujou gon pawòl, toujou, ou konprann, toujou des staff, yo toujou gon, ap toujou wè nan staff toujou gon pwoblèm, men èske ou met nan tèt ou sa ka rive? Bon, m met nan tèt mwen sa ka rive paske se lòm nou ye, lòm chanje a tou moman. E m panse si sa ta rive, se nou menm pou ki ta met tèt nou ansanm pou nou rezoud pwoblèm nan. E m panse kraze brize e pa sa k ap mennen nou okenn kote. Se tèt ansanm nan k ap mennen nou pi devan. E sa k fè m ap tou konseye tout aktè, aktris nou yo e tout staff la nèt, kenbe la pa moli, mete tèt nou ansanm e pou nou avanse jan n ap avanse a. Ok bon, bon Johnny men kisa w ta renmen pou pwodiksyon an, men kisa w ta renmen a lavni, konprann ke se yon jèn ou ye, ke w ap e tout moun e yo konnen kiyès ki Johnny an, lemonn antye Brezil, e Chili, Kanada, Montréal, tout kote sa yo ap gade epizòd sa men kisa w ta renmen pou e pwodiksyon ki fiti nou, kisa nou ta kòman ta renmen fè dabò? Si ke m rekonèt konsa, m ap di staff Zazou Production yon gwo mèsi. E m ap kontinye tou sakrifye vi m pou li. E sa k fè m ap di tout aktè, aktris nou yo, tout moun ki fè pati de staff la, toujou met tèt nou ansanm pou nou avanse jan n ap avanse a. E sa m ta renmen pou staff la, mwen ta renmen pou nou pwogrese, pou nou avanse vè lavan. Avanse vè lavan, se pa goumen, diskisyon toutan. Se fè bon bagay k ap ede sosyete a, ki p ap kite yon kritik pou nou aprè. Malgre tout sa w ap fè, w ap jwenn yon kritik, men m ap konseye nou, tèt ansanm nan, se li menm k ap ede nou avanse. Ok. Bon Johnny, èske sa pa yon pwoblèm tankou si jwenn yon lòt pwodiksyon ki ta rele w pou vin jwe, men kòman n ap, kòman w santi w tankou pou èske yon lòt pwodiksyon di w ke pou vin jwe, èske sa pa bay pwoblèm, èske sa pa kreye pwoblèm antre nou menm? M pa kwè ke. M pa kwè ke si yon lòt staff ta rele m pou m vin jwe nan staff yo a, m pa kwè l ap bay yon pwoblèm. Sof ke m konnen depi w imedyatman ou nan yon staff, se pa ou menm ki mèt tèt ou. Ou gen yon moun ki an tèt ou. Imedyatman, kèlkeswa staff li ye a ta envite nenpòt aktè, aktris la, li sipoze voye l kote an tèt gwoup li a. E sa k fè m ap santi m fyè lè yon lòt gwoup ap rele m pou m vin jwe ansanm avè yo. Bon, bon, mèsi Johnny, n ap retounen nan 2 minit ankò e sou show pa m lan, show pa w la, e avèk Isaac, kameraman ki toujou la ansanm avè nou. Bon, sensèman ke mèsi a tout fanatik, oditè, oditris yo, n ap retounen nan 2 minit ankò, mèsi. Show pam! Sa k pa konn show pam, men show pam, iyan panpan. Show pam se emisyon k ap pase chak semèn sou chanèl sa a. L ap prezante w vi aktè nou yo, aktè ou pi renmen an. Show pam, show pa n, show pa nou tout. Emisyon sa a prezante pa Carlo Louis, le grand présentateur. Ou ta renmen konn tout sa k ap pase de vi aktè nou yo? Aktè w pi renmen an? On sèl sèvis n ap mande w, abòne avèk chanèl lan pou w ka sipòte staff la. Let's go! Nou rive, nou rive nan fen emisyon Show Pam lan. Bon Johnny kisa w ta renmen di fanatik yo menm? Bon, avan ke pou m voye fanatik yo ale a dènye mo pa mwen, pa bliye tou, mwen gen yon gran konseye ke m ap salye avan ke mwen te kòmanse nan mouvman e nan staff e Zazou Production an, ki se Besly ki t ap konseye m anpil, li te di, imedyatman depi w gon rèv w ap reyisi nan lavi a kanmenm. Besly, m salye w poutèt mo sa yo zanmi m e ou te ban m konviksyon, ou te ban m anpil pawòl menn, ou te fè m kenbe aprè tout ke lè yo te pès mwen, anpil moun t ap dekouraje m pou m pa kontinye a staff la. men ou te konsidere m kanmenm. Avan tou ke m ap di fanatik yo, e mwen te kontan avè nou nan show pa m, e m panse ke n ap retwouve m sou chanèl la ankò, e pa bliye non an se Johnny, m ap toujou avè nou, atis pa nou an, se abòne a chanèl la, pataje ankò, like paj la pou n ka jwenn plis plezi sou chanèl la. Ok, prezantatè nou Carlo. Bon, e mèsi mèsi a tout fanatik yo, a tout fan yo k ap gade nou la sou chanèl sa. E bon, nou mete fen, men kanmenm nou gen lòt atis nan show pa m lan k ap vini ansanm avè nou ki ba nou plis aktivite. Men sensèman ke nou la e m ap salye tout fan mwen yo epi kameraman mwen toujou la ansanm avè m. Kèlkeswa kote m pwale, Chili, Brezil, men toujou la ansanm avè m. Men lè m ale mwen pa la ansanm avè m, men kanmenm nou la. E se gwo kout chapo pou li, Izarak. E respè, gwo kout respè, kameraman mwen toujou la ansanm avè m pou sipòte m. E men pa bliye abòne avèk chanèl sa e pa bliye non sa se Louis Carlo men vrè non se Cappuccino. Men konnen non Cappuccino, tout moun renmen Cappuccino men pa eseye bwè m, men kanmenm show pa m la kenbe w. Show pa nou tout. Show pa nou tout. Show pam! Sa k pa konn show pam, men show pam, iyan panpan. Show pam se emisyon k ap pase chak semèn sou chanèl sa a. L ap prezante w vi aktè nou yo, aktè ou pi renmen an. Show pam, show pa n, show pa nou tout. Emisyon sa a prezante pa Carlo Louis, le grand présentateur. Ou ta renmen konn tout sa k ap pase de vi aktè nou yo? Aktè w pi renmen an, on sèl sèvis n ap mande w, abòne avèk chanèl la pou w ka sipòte staff la. Let's go!